Desizyon ki pran nan wo kòmandman an, nan nouvo estrateji ki ap pran pou fonksyònman enstitisyon an. Entèvansyon lapolis fè. Dosye kidnaping yo. E rapèl kèk pwen sou baraj wout yo. Pou nou kòmanse, sou desizyon ki pran nan wo kòmandman an, nan nouvo estrateji ki genyen pou fonksyònman enstitisyon an, gen revizyon kondisyon ki etabli pou entegre PNH la, kote wo kòmandman an fè yon pase men ladan l. Anplis de tout pyès ki te rekòmande a yon moun nan biwo rekritman an lè l ale pou yo kapab fè enskripsyon an pou li, tout pyès sa yo, yo toujou rete, fòk li pote yo. Men, anplis, yo mande li yon lèt rekòmandasyon. Paske nou gade nan sosyete nou an la, n ap desann nan yon bafon, nou pa konn kote n ap rive. Alò, si pou yon moun fè pati lapolis la, pou koulye a, fòk nou asire nou ke se yon moun ki gen bon renome. E lèt rekòmandasyon sa a, li va sinye pa de moun ki gen bon repitasyon nan zòn oubyen nan lokalite, nan vil kote moun sa a viv la. E pandan tout tan fòmasyon moun sa a va ap pase a, y ap genyen pou y ap kontinye pwosesis vetting sou moun sa a. E moun ki bay rekòmandasyon sa a, l ap kapab bay esplikasyon sou moun sa a l rekòmande nan lapolis la. Nan dat 16 me 2021, se dat ki prevwa pou antre yon nouvèl pwomosyon anndan Lekòl Nasyonal de Polis la. Jan nou sot di l la, pwosesis moralite e kredibilite a, l ap pouswiv sou tout postilan sa yo pandan tout dire fòmasyon an. E nou va genyen plis detay sou moun sa yo nan peryòd yo pral rantre nan akademi an. Depi dimanch 2 me 2021 an, yon nouvèl klas enstriktè konpoze de 33 polisye de diferan grad antre an fòmasyon nan akademi an. Enstriktè sa yo, y ap genyen pou travay ansanm avèk lòt enstriktè ki te deja la nan akademi an, nan fòmasyon polisye sa yo tou. Nan sousi pou ranfòse kapasite operasyonèl PNH la, gen plizyè patnè entènasyonal ki siyen pwotokòl dakò avèk Polis Nasyonal Dayiti. Se pou kapab rann polis la pi efikas an matyè prevantiv e represiv. Se konsa, nou genyen pou gadkot gen Lèzetazini ki siyen yon pwotokòl dakò kote li pran priz an chaj de gadkot ayisyèn. An matyè de lit kont kidnaping, nou genyen ekspètiz polis kolonbyèn k ap travay avèk CCE nan DCPJ. Pou fòmasyon kontini kad siperyè e entèmedyè nan lapolis la, gen le Kanada ki pran sa an chaj. Toujou nan menm lide sa a, gen yon seremoni gradyasyon ki te sot fèt nan akademi an, se te nan dat 29 avril 2021. Gras a sipò gouvènman ameriken, gen 117 teknisyen ki sot pran diplòm yo an mekanik otomobil. Te gen anpil pwoblèm nan lapolis lan lè pou yo te repare yon veyikil. Teknisyen sa yo sot pase 3 zan kote yo t ap pran fòmasyon pou yo kapab vini de bon jan mekanisyen ki pou repare tout veyikil ki gen nan lapolis la. Alò, pak otomobil lapolis la pou kounye a, li gen yon ekip k ap asire li de swivi a. N ap pase nan sibdivizyon direksyon depatmantal Lwès la, ki divize an de pou kounye a. Nou genyen DDO 1, ki gen pou responsab komisè divizyonè Joël Casséus. Nou genyen DDO 2, ki gen pou responsab CD Clivens, se tout. N ap presize ke. sibdivizyon sa a, se yon sibdivizyon operasyonèl. N ap repete, se yon sibdivizyon operasyonèl. DDO 1 gen sou responsabilite li rejyon dè Palm, ki genyen ladan l Gresye, Lewogàn, Peti Gwav, Gran Gwav. Anplis de sa, DDO 1 gen sou responsablite l Kenskòf, Pòtoprens, Kafou, Petyonvil. Nou gen DDO 2, ki gen sou responsablite li jiridiksyon Dèlma, Taba, Site Solèy, Lagonav, Akayè e Kwadèboukè. Desizyon sa a, li te pran pou yon jesyon efikas e efisyant de sètèn zòn pou entèvansyon yo oubyen pou prevansyon kapab fèt pi byen. Gen polisye ki plase an detachman. Pou kounye a la, wo kòmandman an pran desizyon pou l fè polisye sa yo reganye pòs afektasyon yo. Paske nou manke bra, nou bezwen moun ki pou travay. Se pou rezon sa a, byento, tout polisye ki plase an detachman gen desizyon ki pral pran pou yo reganye pòs yo. Nou gen dosye SPNH 17 e Fantom 509. Direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti a te rankontre, semèn sa a, responsab SPNH 17, gen ladan yo ki te la. Answit, te gen manm aderan ki te prezan tou nan rankont sa. Rankont sa te fèt pou te kapab pale avèk polisye sa yo. Se vre, nou konprann ke y ap fè de reklamasyon ki jis, men gen yon fason pou sa fèt. Alò, wo kòmandman an te pale avèk yo, te fè yo konprann rezon pou yo resezi yo. Paske lè w se polisye, ou gen fason pou aji. E polisye ki gen dosye ki louvri deja nan enspeksyon jeneral, dosye sa yo ap kontinye. Pou semèn sa a, yo kòmanse retande yo. E enspeksyon jeneral li menm gen pou fikse responsablite yo. Genyen kèk entèvansyon polisyè ki te fèt. Pandan entèvansyon sa yo, lapolis rive arete 115 moun. Se yon bilan pasyèl ki etabli sou peryòd premye avril pou rive 5 me. Arestasyon sa yo te fèt pou tantativ kidnaping, pou meurtre, pou similasyon kidnaping, pou vyòl, detounman minè, association de malfaiteurs, détention d'armes. E answit, nou te gen 10 evade ke nou rive kaptire. E nou rive rekipere 11 zam. Nan dat premye me 2021, gen polisye Clifford Laurore ki rive jwenn arestasyon li pou prezime enplikasyon li nan asasina mennaj li. Alò, lapolis ap kesyone li pou konnen èske li enplike nan sa ki te pase a, e answit, enspeksyon jeneral gen pou fè swivi a. Pou sa ki gen pou wè avèk dosye kidnaping yo, Lapolis nasyonal konstate gen 3 mòd kidnaping k ap devlope nan sosyete nou an. Gen ki te la deja, men gen lòt ki vin rantre nan sosyete nou an. Gen yon mòd kidnaping kote ke yo sekestre moun nan. Answit, ravisè yo mande gwo sòm lajan pou libere moun sa. Gen yon lòt fòm ki se oto-kidnaping, kote moun nan li menm, li sere tèt li, epi l antann li avèk lòt zanmi pou fè mande gwo sòm lajan pou l libere. Aprè sa, li parèt tèt li, li fè konprann li te kidnape. Gen kidnaping virtyèl, kote moun sa a pa ni sekestre, ni l pa kache tèt li, men li fè konprann li gen yon moun nan men li, epi li mande lajan, yon montan ke l panse ke ou kapab jwenn fasilman. Epi li mande w sòm sa a an echanj de liberasyon moun sa a. E poutan pa ditou, li pa t gen pèsòn nan men li. Alò, PNH la ap atire atansyon tout moun. Kèlkeswa moun ki kontakte w nan telefòn, ki mande w lajan pou kapab jwenn liberasyon fanmi ou, pa negosye pèsonèlman avèk moun sa a. Ale nan DCPJ, rele nan 122, pou lapolis li menm kapab akonpaye w. E n ap raple, pou kèlkeswa ka kidnaping nan, se fanmi moun nan ki kapab bay otorizasyon pou yo fè entèvansyon pou li. Si fanmi moun nan pa bay otorizasyon pou entèveni pou li, lapolis p ap kapab fè entèvansyon. Se poutèt sa, nou wè gen plizyè ka kote ke se negosyasyon ki rive fèt. Alò, se avèk fanmi moun nan yo kapab travay e se fanmi moun nan ki kapab deside kisa ki pou fèt. E trè souvan, nan entèvansyon yo, gen anpil danje ladan l. E lè moun nan mezire danje a, li konn pa deside pou sa. E se konsa nou wè, nan dènye ka a, te gen yon fanmi ki te dakò pou lapolis fè entèvansyon, e lapolis te rive fè entèvansyon pou li. E n ap mande tout moun rele nan 122, kolabore avèk lapolis. An ka de kidnaping, pa bare wout yo silvouplè. Lè nou bare wout yo, nou rann ka lapolis pi difisil. Non sèlman lapolis oblije ap debare wout, li oblije li menm l ap pwoteje w, men li menm ki pa ka pouswiv moun sa. Se bay enfòmasyon, rele 122. Ou wè zak la pase, rele lapolis. Lè ou bare wout la, ou pa bay lapolis fason pou l entèveni rapid. An nou youn kole ansanm avèk lòt pou nou bay enfòmasyon. Lapolis pa mande nou nou menm pou nou fè entèvansyon, paske nou pa konnen kòman pou nou pwosede. Se enfòmasyon an ki ka pèmèt lapolis li menm entèveni. N ap di ou ankò. Lapolis pa di pou gen parenn a marenn pou rantre. Men parapò a kalite moun sosyete nou an ap pwodui dezòmè, alò pou yon moun rantre nan lapolis lan, alò nou vle ke se yon moun ki gen bon repitasyon. Nou pa ka fè nenpòt moun rantre nan lapolis la, paske nou rann nou kont gen anpil pwoblèm nan lari a. Nou menm ankò, m konn tande nou ap pale lè yon polisye mal konpòte l. Alò nou menm, pou nou kapab redui sa oubyen fini avèk sa, se kalite moun k ap rantre anndan enstitisyon an pou nou kontwole. E sèl fason pou nou kontwole l, se moun ki konnen w ki kapab di ki moun ou ye. E moun ki ba w lèt rekòmandasyon sa a, n ap gen pou nou kesyone l, pou nou mande l enfòmasyon sou moun sa l rekòmande a. Men se pa parenn a marenn nou mande w pou rantre nan lapolis. E answit, pou kesyon ou di nou pou garaj PNH lan, nou gen 117 moun ki fòme. E se dimanch dènye a la, gradyasyon an te fèt e yo pral gen pou yo travay nan tout garaj yo. Mèsi. Dezyèm kesyon. Se Jean Samuel Mentor, m ap travay pou Modèl FM e wo kòmandman an chita pale ansanm avèk SPNH 17 e kisa k te sòti? Kesyon an. Responsab direktè jeneral lapolis la, ki se kòmandan an chèf lapolis la, li te chita pale avèk manm SPNH 17 yo e kèlke manm aderan ki te prezan nan rankont sa. Mwen di nou ankò ke yo te pale avèk yo, kote yo te fè yo wè ke fason y ap konpòte yo a, non, se pa fason yon polisye kapab konpòte li. Yo te mande yo pou yo resezi yo, e yo menm yo te rann yo kont vrèman ke fason yo konpòte yo a, se pa t pi bon fason an. Mwen di ou ankò ke dosye yo, genyen ki louvri nan enspeksyon, genyen ki gen dosye louvri nan enspeksyon jeneral. Pou kounye a la, enspeksyon jeneral rekòmanse travay sou dosye yo. E pou sa ki gen pou wè avèk avi de rechèch yo e manda ki te lanse a, DCPJ, yo menm, yo gen pou y ale DCPJ pou yo kapab klarifye sitiyasyon yo. Se DCPJ pou yo al rann tèt yo e DCPJ ap kontinye travay sou dosye yo. Twazyèm e. Pou sa ki gen pou wè avèk premye kesyon ou an, mwen kwè nou te bay yon konferans sou sa deja, nou te pale de sa. E direktè jeneral lapolis la deja pale sou sa. E pou sa ki gen pou wè avèk prezans lapolis, se pou rezon an nou di ou ke pou kounye a la a, DDO divize an de. Direksyon depatmantal Lwès divize an de. DDO 1, DDO 2. Yon fason pou travay la ka fèt pi byen, pou lapolis li menm kapab tout kote. E nou pale tou de anpil polisye ki twouve yo an detachman pou kounye a, direktè jeneral la pran desizyon pou polisye sa yo reganye pòs yo. Mèsi tout moun.